e te gentan pase nan plizyè radyo pou nou te di. Li pa nòmal pou brigan yo ap òganize yo, pou brigan yo ap mete gwoup òganize, y ap plase antèn, alò ke se nou menm kòm otorite Leta, lè m t ap di sa mwen menm, an 2019, m pa t menm konn si yo t ap site non m kòm delege depatmantal. Men kòm m te yon ansyen delege deja, m te toujou panse ke tounen delege, bon, sa pa p vle di anyen, okontrè e dèyè lòt bagay mwen ye la. Alò, Men, annatandan ke sa te fèt la, nou t ap gade wè ki jan n te kapab fè yon bagay ki te ka mete nou nan yon lòt sitiyasyon. Epi, letan pase. Mwen vin delege, sa ka petèt gen 2 mwa depi asistan kòmandan BSAP nan Sid te abòde mwen e ke l te vin di m, yo nan Sid la, gen de bagay yo ta renmen fè, men pa gen lokal, yo pa gen yon pwen de rankont, byenke m te rankontre yo deja nan yon reyinyon, direktè ANAP nan Sid te ale avèk anviwònman, gwoup ki soti Jeremi tou, nou te rankontre Bomon, nou te fè yon reyinyon, lè sa te gen ensandi nan tèt mòn nan, se a se moman la nou te kòmanse fè konesans de prè avèk sèten ajan de BSAP. Ebyen, lè nou, mwen di li, se yon bagay konsa mwen m atann, e ke lè li di se pwoblèm lojistik ki poze, mwen di li, menm si pa ta gen kote pou yo rete, li mèt se nan delegasyon an la a, m ap afekte yon biwo a sèvis yo pou yo ka gen yon antèn pou yo kanpe la a. E si se kote yo bezwen pou yo fè antrènman avèk lòt bagay, mwen ale avèk kòmandan an, m al avè l Fonfrèd, m al montre l centre d'opération d'urgence la ki gen yon bèl espas, e avèk direktè ANAP la tou, nou di yo, nou mete l a dispozisyon yo jiskaske ministè anviwònman aranje l pou l di men kote pou yo rete. Alò byen antandi, mwen panse a Kanperen, ke m te gentan menm vizite deja, te gen dè ensidan ki fè ke m t al enstale yo. Nan se ka, lè yo vini jodi a, yo te mande m èske seremoni a ap ka fèt nan delegasyon oubyen. Mwen di yo, malgre koud la pa disponib, jiskaprezan pou jodi a, mwen tèlman te enterese ap chache kote, nou di yo te gen 3 kote seremoni sa te ka fèt. Non sèlman nou gen delegasyon ki nou ladan la jodi a, nou gen yon òganizasyon ki prete nou yon kay Kwa Mati, se nou yon kay anfas tèren Mistè Henry a, yon òganizasyon ki ap prete nou deja pou sa. E m gentan pale avèk direktè depatmantal Sid Edikasyon Nasyonal la, ki mete lekòl nasyonal Charles Lassaigne a dispozisyon nou depi aprè midi lè elèv yo fin ale a. E ke yo ban nou sa, yo kapab mete, m ta di, bagay lojistik yo ladan, e yo ka okipe espas la si yo bezwen fè kèk, m ta di, ti antrènman. Nan sans sa a, jodi a, sa fè m plezi anpil ke ofisyèlman bagay la lanse nan Sid. E ke nou gentan konnen ke prezans BSAP gen anpil bagay l ap pote. Se vre, lan dokiman ke nou genyen sou fondasyon BSAP, se pou pwoteksyon dezè pwoteje, se plaj, se plas, se bò lanmè, se tèt mòn, se sesi, se la. Men mwen menm kòm pwofesè istwa Dayiti e de syans sosyal, mwen aprann ke A situation exceptionnelle, il faut des solutions exceptionnelles. E ke m kwè nou wè egzanp la deja nan sa k ap pase sou fwontyè a. E ke m kwè se la BSAP fè popilarite l nan peyi a. Anpil moun pa t konnen l, pa t tande pale de li. E m kwè se apati de sa l fè popilarite l. M espere ke kòmandan n ap genyen nan Sid avèk asistan li, gwoup ofisye ke n genyen avèk ajan an yo, Yo pral mete yo à la hauteur de la tâche pou ka fè ke eksperyans nou pral fè avèk yo la pou n debite a, eksperyans lan byen pase pou l pèmèt ke pifò Ayisyen admèt ke yo kapab fè volontè anndan gwoup sa a ke nou genyen. De tout fason, mèsi anpil, mwen la a, pwobableman m kapab entèvni avan la fin de la cérémonie, men m remèt lapawòl a mèt de seremoni an ki gen pou fè tout lòt bagay pou nou pandan jounen an. Mèsi anpil. Nou ka konprann se konsa lavi a ye, lè w jayi yon ond, li pa ale osi vit ke sa. Men lè w fè aksyon pou li,.